Chanpyona 12èm edisyon Koup de Belen nan lakou Pak Sidwa nan Dekalem kontinye ap fè chemen l. Yè ki te jedi 24 jiyè 2025 lan, nou te gen ekip AJFA ki sòti nan bouk Abriko t ap jwe ansanm avèk Arc-en-Ciel toujou ki sòti nan bouk Abriko. Se te yon gwo koze ki te gen sou Pak Sidwa nan yè, kote 2 ekip sa yo t ap byen jwe foutbòl. San bri san kont, ekip Arc-en-Ciel la ta pral tonbe 4 gòl a 0 devan AJFA. N ap envite tout moun, depi l fè 4 è nan aprèmidi, n ap tann tout moun vin patisipe nan gwo bout tonton chanpyona Koup de Belen nan lakou Pak Sidwa nan Dekalem. Nou gen jodi a ki se vandredi 25 jiyè 2025 lan, nou pral jwenn yon gwo match foutbòl ki pral sansasyon fas avèk Atakan Leklè. Atakan Leklè ki sòti an Jòdi Klè e sansasyon li menm ki sòti nan lakou Kalem. Se pral yon gwo bout tonton konba kote sansasyon pral rankontre ansanm avèk Atakan Leklè. N ap tann tout moun depi l fè 4 è 30 nan aprèmidi, vin amize ou nan Koup de Belen ki se 12èm edisyon chanpyona vakans sou Pak Sidwa nan Dekalem.